di tout militan konsekan yo ki la ansanm avè m bonjou. Se te yon jou jedi, fèt Dye an 2022, nou te pran inisyativ pou n te fè premye rankont nan kay sa a. Yon rankont nou kat ki te vin avèk ide a. Malerezman gen youn ki pa ann Ayiti ki se Anatòl. Men gen Toto la ki ansanm avè m, gen Jilbè k ap vini k nan wout la k ap sot Petyonvil, gen mwen menm kòm fanm ki te nan mitan kat twa mesye sa yo ki te rann kat fòs kosmik lan te degaje ide a, yon ide nou transfòme an reyalite palpab. Lè n fin pran inisyativ la, nou chita, nou rankontre avèk òganizasyon de baz yo, ki se òganizasyon Fanmi Lavalas, ki patou. Nou vin chita, nou pran inisyativ sa a pou wè nou kreye AON. Nou te gen sendika, nou te gen moun nan dyaspora a ki gen òganizasyon ki isi, ki te reponn prezan. Ide a annik tonbe, nou pran inisyativ la, se poutèt sa, nou te vin di, Ayiti pou Aristide, Aristide pou Ayiti. Nou pran l, tout moun anbake. Pandan n ap anbake a, jou jedi sa a fèt Dye a, se konsa Okay voye siyal pa l la. Pèp Okay te pran lari avèk yon vivasite, avèk yon pil enèji kote prezidan Doktè Jean Bertrand Aristide fèt. Yo tout te pran lari a pou yo te al manifeste jou 26 la nan ide pou yo mache pou y al di Doktè Prezidan Jean Bertrand Aristide, Madan Lalin, jan l te rele a, kòm reprezantan Jenèf, kòm se li menm an fanmi alye, ki te pran desizyon kreye gang nan, li t al mande Doktè Prezidan Jean Bertrand Aristide pou l te vin pran tèt tranzisyon tèt peyi a. Nou di nou menm, Prezidan Jean Bertrand Aristide, se vwa pèp la l gen pou l tande, se pèp la ki pou di mo pa l. Nan sans sa a, tout òganizasyon yo te met enèji yo atè, yo deplwaye, yo vini bay sa w wè la yo bay la, ki se 26 jen an. 26 jen an fèt, ke tout moun, ke tout moun te patisipe ladan l, zanana kou pengwen, sou tout fòm, te vin bay patisipasyon pa yo. Viv Aristide! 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 Nou reyini la, se te sou 8 jou. 8 jou tout moun pran desizyon, yo bay dimanch sa a, ki se dimanch 26 jen sa a, nou te bay randevou a, randevou a te kase anba pasrèl, jan yo di kawach Mateli a, se la pèp la di yo pral kase randevou a, Lasalin kou Bèlè, Site Solèy, Kafou Fèy, Kafou, Fontamara, Petyonvil, Kenskòf, tout moun te melanje. Moun nan plèn nan la te fè wout yo, tout moun te mete tèt yo ansanm, moun Taba gen moun yo, yo te rete tann lè van an, lè djaz la, lè cha ap vini, pou yo te pote solidarite yo pou yo t al devan kay Doktè Prezidan Jean Bertrand Aristide. Se pa t on bagay ki te difisil. Se kòmsi yon tè ki te swaf dlo epi lapli a vin tonbe, li tèlman tonbe, malgre lavalas la desann, pa gen labou k fèt. Se premyè fwa nan listwa nou fè yon manifestasyon soti ayewopò, Leta, lapolis pa vle n te fè wout ayewopò, pase Dèlma 33 pou yon foul konsa ap moute mòn nan, lapolis pèdi kontwòl. Moun sot nan tout koulwa, do kay pa gen kote, e ou pral wè nan videyo n gen pou n lage yo, w ap wè tout anlè kawach la plen moun kou anba, e machann yo lè nou rive Gérald Bataille mache kraze, tout moun ap di w lè Aristide te la, manje pa t gen valè, galon lwil pa t gen valè, moun te ka voye pitit yo al lekòl, Paske te gen lekòl gratis, se pa fo lekòl gratis. Te genyen posibilite pou moun te gen kote pou yo dòmi, paske Prezidan Doktè Jean Bertrand Aristide, Prezidan Doktè Jean Bertrand Aristide fè moun Lasalin konn sa k rele liks. Li kreye yon ekip apatman, anndan l se estanda apatman ki egziste nan Miami. Kwizin ou nòmal, twalèt ou. Tandiske, anpil popilasyon jiskaprezan la kontinye ap twalèt nan sache. E si se pa li menm ki te retire yon ekip moun nan klas kras la pou mete l konnen le goût du bon, pa gen moun ki pase la a. Pa gen moun ki pase la ki fè travay li. Prezidan Martelly, nou pa gen pwoblèm ansanm avè l, li te pot non prezidan, pe enpòt li te prezidan peyi a. Men lè n ap gade kay anba mòn kabrit yo, se, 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 e pa joupa ankò, se kòmsi de moun ki fè de krim, yo pa vle voye yo nan prizon anba lanmè, yo voye yo nan ti joupa a la, nan ti tonb lan la. Bon, sa vle di ke nou menm, nou gen egzanp yo la, building yo la, moun k ap viv ladann yo jiskaprezan la, men gen vilaj Monfleri a la, pi piti w ap jwenn yon moun ki gen kay nan vilaj sa la, se de chanm a kouche. Ou p ap jwenn yon sèl chanm a kouche. Tout moun viv ti kras tan l lan malerezman ke pami tout moun yo k pase a l pa fè 2 manda. E si mesye sa a te fè dizan konplè, w wè enpak, w wè enpak ki t ap genyen nan peyi a atravè lekòl, inivèsite. Men l gon lopital li t ap fè nan peyi l Okay. Li pa t manke anyen pou l te fini. Gon lopital la anndan Kwadèboukè. Se sèl fenèt wi, l te gentan gen seramik tout bagay wi. Men jodi a ki moun k ap bay sèvis sa? Se lopital Lapè kòm referans. Pa gen lopital jeneral. E Aristide a bwa! Aristide a bwa! E jodi a, men li fè pwòp lopital pa l, e atravè Pandan l retounen an 2011 an, plizyè ekip jèn met tèt yo deyò kòm medsen, kòm avoka, kòm enfimyè, kòm agwonòm nan tout domèn. Jodi a, gen nesesite pou menm ide sa a, se sa k fè n di nou pa vin bay konferans konferans de près jodi a. Nou fè yon jounen pandan 3 zan sa a, yon jounen pòt ouvèt, yon jounen de deba pou chak grenn moun eksprime yo. Èske ide n te pran an 2022 a gen nesesite pou n ranfòse l 10 fwa plis pou rèv sa rive? Sa vle di ke jodi a, n ap kontinye fè motivasyon, n ap kontinye fè mobilizasyon de konsyans, paske jodi a nou gen pi gwo pwoblèm nan ki se konsyans. Nou pa gen konsyans. Se pwoblèm konsyans sa a ki rann ke peyi a plonje. Paske jodi a, se pa etranje a n ap mete so sou li a, men fòk nou konsyan dabò, so a gentan sou do n, etranje a jwenn posibilite tanpon an pou l tanponnen do n. Se nou menm ki ouvri pòt peyi a bay. Se nou k trayi peyi a. Se nou menm kòm Ayisyen ki bliye devwa n pou n edike fanmi, timoun yo, pou yo aprann renmen peyi yo. Jodi a, sa k ap pase nan lòt peyi, se pa afè pa w. Paske chak peyi gon kilti, chak peyi gon koutim, chak peyi gon relijyon, chak peyi gon mòd de vi. Nou pa ka pran sa lòt moun yo, nou pa t konn nan ki kondisyon yo te kreye repiblik yo. Chak repiblik gen yon egregwa ki fèt. E se sou li menm chak nasyon ap viv. Ou pa ka kraze l pou pran sa k pa pou ou a, l p ap janm pou ou. Antite yo ki te goumen pou te fè 1804 la, nou menm ki vin jwenn piyay sa a, nou pa t konn sakrifis ke yo te fè. Pa t gen relijyon, e jodi a si te gen relijyon nou pa t ap ka fè 1804. Paske chak moun kreye pwòp relijyon pa yo atravè enterè pèsonèl yo. Relijyon, Grann Achitèk la pa t kreye lè l te kreye mond lan. Menm bèt ki sou tè a, yo kreye yon milenè avan nou menm lòm te kreye. Paske l te gentan prepare tout bagay tè a pou nou, anvan li kreye nou menm kòm moun pou vin viv ladan l. Bondye pa kreye mizè, se nou k kreye mizè atravè de egoyis nou. Nou bezwen tout pou nou, nou bliye ke si Grann Achitèk la te di ke renmen pwochen w menm jan w renmen tèt ou. Jodi a pa gen bagay sa yo ankò. Tout moun wè tèt yo, depi yo ka manje, yo gen kay, yo gen pitit, tout bagay ap fonksyone, yo pa bay regle anyen pou yo. Jodi a, èske yon moun ka di ke renmen pwochen w menm jan w renmen tèt ou? Tout moun nan manti. Paske jodi a se renmen tèt ou, si gen posiblite w ap vire gad moun sou kote w la. Si w pa kreye yon klima pou moun sou kote w la santi l konfòtab, w ap toujou kreye fistrasyon, w ap toujou kreye èlmi, e chak tan w ap avanse, w ap toujou kanpe an plas. Paske kisa l ye? Nou se imen, nou se matyè. E kò a kreye de espri. E se atravè espri ki anndan kò a ou pral rann ide a, ou pral rann konsyans lan ansanm a sibkonsyans lan rive vibre enèji sa w gen nan ou a pou w oblije viv yon vi sèn, yon vi de pataj, yon vi de renmen. Jodi a pa gen lanmou ankò kay Ayisyen. Lanmou an etèn. Jodi a se plis hèn ki egziste. E si nou te kite lanmou an ka konbat lamò a, paske se lanmou sèl ki antidòt lanmò, jodi a la t ap gen mwens krim nan mond lan. Lè n ap pale, n ap pale de Ayiti, men nou bliye ki moun Ayiti a ye. Ayisyen viv sou tè sa a, l pa konn ki moun ki fanm sa a. Yon fanm ki se matris mond lan, chak jou m ap di l. Yon fanm ki se sant mond lan. Gen prezidan k vin la lajounen, gen k vin nannuit wi, pou yo vin rejenere yo la a, sou tè sa a. Tandiske nou menm Ayisyen, n annik rive la nan Biden, n ap joure kou nèg gyèt manman Ayiti. E jodi a, si nou ta pran tan n pou nou plonje nan listwa anpil jèn, al gad konbyen peyi nan mond lan Ayiti ede soti nan sa l ye la. Nou menm konbyen peyi ki ede n soti nan sa nou ye la? Se nou menm ki toujou defann tèt nou. Sa vle di ke se pou m moutre w ke lè motivasyon fèt lakay ou, lè sansibilizasyon an fèt lakay ou, lè konsyans lan etabli nan tout nanm ou, jodi a, Menm jan an 1946, Delano Roosevelt te antre ann Ayiti pou l di w ke pèp sa a, sa lwen, ki pa konn ni li ni ekri, pouvwa l gen espirityèlman, si nou pa stope l depi lekòmansman, pèp sa a vin twòp pou mond lan. Paske nou pran, nou fè endepandans nou, Kapwa Lamò pa t gen jile pa bal sou li. Yon kanno! Nou te gen de twa k te rete la, nou pa genyen l ankò. Gen ladan yo, yo vann. Jiskaprezan, tout moun rete antre, yo pa revandike pou listwa nou. Yon kanno ka detwi yon zòn, yon komin, yon depatman. Sa depan. afòs ke l rive a kote l tonbe a. Pou yon moun sou yon cheval, pou kanno sa tire, menm chapo nan tèt li pa tonbe pou l ap di an avan. Ebyen, se pou n montre ke nou kite yo jwe nan tèt nou, nou kite relijyon prive de nou lavi nou. E jodi a, menm Bondye Izrayèl sa, se li menm la, Izrayèl la, ap manje Palestin, ap atake Iran, e jodi a la men bonm ap tonbe an Izrayèl la. Bondye sa pa egziste toujou? Bondye Izrayèl la. Anben Ayiti m gen lenpresyon Ayiti se Izrayèl la l ye. E premye moun, premye peyi ki ap pase mizè ki fin pran endepandans yo se Ayiti. Ou konn ki pwoblèm ki genyen? N ap peye pwòp endepandans nou paske se pwòp nou menm Ayisyen ki nan konplisite avèk entènasyonal. Jodi a, nou pa rete kwè depi 2020 m ap di lòt Ayiti ap fèt. Gen moun ki pase m nan betiz, gen moun chak jou k ap rele m, k ap di m kilè sa ap fèt. Pwoblèm Ayisyen genyen, yo pa kwè nan lonjevite, yo kwè nan presipite. Pou kreye yon nasyon, sa pran du tan. Paske jodi a, menm lè Bib la di w Bondye te kreye syèl la ak tè a nan 3 jou, pa t gen moun ki te temwen, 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 temwen vre. Yo pa konn kijan, konbyen tan l te fèt. Paske ni cheni, ni fomi, ni moustik, tout moun sa yo te gentan la deja. Sa vle di ke l pa t kreye mond lan jan yo di a nan 3 jou vre. Sa vle di se pou moutre w ke Bondye mache sou bourik, li pa mache nan avyon, li pa mache nan tren, li pa mache sou moto. Si ke w pa prepare w, ou pa ka ap tann rezilta. Grann achitèk la met 5 so a deja sou papye Ayiti a. 2 a rete de nou pou l fè 7 la. Èske nou prè pou n mennen batay sa a? Pou nou menm nan seleksyon k pral fèt la la, paske gen moun k ap wè l, gen moun ki p ap wè l. Paske lòt Ayiti a, gen moun k ap asiste l, gen moun k ap enplike. Men èske ou menm nan sondaj Bondye sonde lekè e lèren an, èske w prè ou menm avèk onètete pou goumen pou tè sa a? Ke nou sot an Afrik, Atlann yo fè pasyon de pouvwa ant chèf esklav la e yo menm avan yo te mouri pou yo remèt nou tè sa a. Mè mond lan, pouvwa mond lan, ka nou menm k ap viv ladann nou pa konn enpòtans li. Aristide ki kapitèn bato a! Mwen te bay yon entèvyou 30 septanm 2020, lè m soti Etazini nan kowona a, m fè 8 mwa deyò. Lè m te bay li nan 30 septanm nan radyo timoun, m te anonse kòb reparasyon, restitisyon an 2024 e 2025 y ap bay li. M te di l konsa, men m pa t konnen si jodi a la mond lan t ap vire pou ke egzakteman, m te di l 2000, m pa di m te di l 2025 dirèk non, m te di l ant 2024 e 2025. Dokiman yo la, achiv yo la. Men m te pwononse l, pawòl la te moute nan bouch mwen, m di l, paske m se yon misyonè, depi m fin fè misyon m fini. Ke m kite pakou a fèt. M pa bezwen konnen. Rès yo moun vle pran l, yo pran l, se menm jan tou Jezikri te voye gren an, l tonbe, li tonbe nan bon tè, l leve, kote l tonbe bò chemen an, l gen dwa pa leve, se pa tout moun ou bay yon mesaj ki konprann enpòtans li. Ayisyen toujou souzestime moun. Depi w pa gen non, yo pa valorize w. Men mwen menm mwen toujou di yo chak grenn moun la se yon jeni sou yon fòm. Chak grenn moun la se yon misyonè, chak moun gen pwòp misyon pa yo. Bondye pa boukante papye pyès moun. Se pou sa m toujou di moun, bat pou pawòl la toujou tounen reyalite, paske nou se enèji. Se enèji sa a, pafwa Bondye pase nan nou, paske Bondye pa gen koulè, l pa gen fòm, pyès moun pa konnen. Pyès moun pa konn figi Bondye. Paske kreye yon pwòp mond pa w à l'intérieur de vous, men bat pou ora w, bat pou fluid negatif la ekate w, pou fluid pozitif la toujou rete, paske nou chak ki la nou se yon Dye atravè de pwòp kreyasyon mond pa w, atravè jan w viv ak moun, jan w trete moun. Lajan ap pase, men tè a pap pase. Nan non AON, Ansanm dè Òganizasyon Nasyonal, ki rasanble la jodi a avèk anpil lòt òganizasyon, plis òganizasyon nan entènasyonal la ki nan onzyèm depatman. N ap remèsye tout moun ki di wi lè mouvman an lanse. Avèk 4 grenn moun ki se mwen menm, Anatole Toto Gilbert, e nou antame kominikasyon avèk tout lòt òganizasyon yo, ki di òganizasyon entènasyonal, ki di òganizasyon nasyonal yo, ansanm avèk reprezantan òganizasyon sendika yo, sendika ouvriye, sendika moto, espesyalman sivil, ansanm ak tout moun ki jodi a la, tout Ayisyen an jeneral, ki aksepte foule beton an avèk lanmou, san senkòb, avèk yon senbòl ki pwouve ke chak grenn Ayisyen kòmanse pran konsyans nan eta y ap viv la, ensekirite a, grangou a, lavi chè a, lekòl, moun jodi a lè yo soti, paran yo pè pou yo pa kidnape yo, tout moun bezwen viv nan yon Ayiti kote nou tout ka viv ansanm. Jodi a, ansanm òganizasyon sa yo mete kò yo deyò pou yo vin di Doktè Jean Bertrand Aristide, nou vin mete doleyans peyi a nan pla men l. Tanpri, tanpri, pa di non. Pèp la ap soufri twòp. Pèp la deside. Si w di non, 12 milyon pèp ayisyen sa ki anndan peyi a, san konte sa k ap pase mizè an Dominikani, san konte k ap pase mizè Chili, Brezil, ap mouri sou kont ou si w ta di non. Jodi a, se pa moun k ap vin pwopoze w. Depi 2018, novanm 2018, ou te vin ak pwopozisyon soti de kriz ki se sali piblik. Jodi a pèp la, jodi a pèp la anbwate sali piblik sa a. Pandan ke anpil moun ap pran pretèks se madan Lalin ki vin pran pwopozisyon, pèp la te toujou reve dat sa a, w ap refè sifas ankò. Jodi a, ou pa mèt tèt ou. Ou pèp la ki te toujou renmen w de 90 ane jou a, prè pou l kontinye sakrifye lavi l pou ou. Pandan l prale a, ba nou ti rès la. Pandan l prale a, ba nou ti rès la. Se entegrite ak onètete, avèk lanmou, avèk respè k ap degaje la jodi a avè w. An nou di ansanm, nou vin pote kle bato a ki se peyi a. Ki se peyi a ke nou pral jere pandan tranzisyon, pou n fè tout moun konnen nou konsyan pa eli, travay la anpil atè a. Si tout Ayisyen pa mete men ou pap ka reyisi. Se yon batay peyi. Se yon batay peyi. E se yon batay peyi ke tout Ayisyen anbake kèlkeswa koulè w, kèlkeswa nasyonalite w, kèlkeswa kouch sosyal ou. Met tout ansanm! Met tout ansanm! Antant nasyonal dwe fèt ann Ayisyen. Nou tout konsène. Jodi a, malere, malerèz, polisye, pwofesè lekòl, nou tout konsène. Kit ou te anwo, kit ou te anba, nou tout konsène. Jodi a, m ap repete nan non moun ki atè yo, tanpri, se ou k pou vin resevwa kle a nan men l. Paske pèp la soufri de pawòl anpil. Nou bezwen yon rekonfò atravè pawòl ou gen pou di a. Jodi a menm lè w pa yon minit. Jodi a menm lè w pa yon minit. Tanpri, fè pèp la wè w pou nou ka gen plis detèminasyon. N ap di w ansanm avèk tout moun ki la a, Aristide pou Ayiti, Ayiti pou Aristide. Aristide pou Aristide! M ap mande tout moun ann chante pou n pwouve kle a se nan men nou l ye, nou pote l ba li. Li pa nan men Kò Gwoup, li pa nan men Kanada, li pa nan men Lafrans, li pa nan men Etazini. N ap di nou tout mèsi ki fè prezans nou la. N ap kontinye mobilizasyon an jiska lafen final. Mèsi.